Je veux te dire. Je te dire. Non, je, je. Je vais te dire. Je veux te dire. Je vais je dire. Pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fòk plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fòk plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy. Hey guys, welcome back to our channel. It's your boy Big Twin. And your girl Gigi. Si w pa deja konnen. Yo sipoze konnen. Yeah. So, jodi a nou vin avèk, li pa yon challenge, li pa yon challenge. So, yeah, jodi a m pral teach madanm mwen kòman pou l pale franse. M pral montre l kèk mo nan franse, kèk fraz, I mean, pou l ka aprann, epi m ap di l kèk, epi li menm l ap di yo, ou konprann? Nou pral pale franse. Pou moun ki pa deja konnen sa, mwen menm te fèt isi. So, ou konprann, mwen vin aprann anglè se premye lang mwen, kreyòl se dezyèm la, so, si mwen on ti jan pa twò fò nan kreyòl la, so li vle teste mwen nan ti franse mwen, so, pral montre mwen kijan m ka pale franse a. So, oui, oui, c'est bien. Oui, c'est bien. C'est bien. Oui, oui. Oui, oui. So, n ap kòmanse. M ap di kèk fraz, epi li menm, l ap repete yo. Ou konprann, epi lè l repete yo tou, m ap tou aprann li kisa. Si l pa konprann sa yo ye tou, so, m ap di l kisa l ye, ou konprann, m ap eksplike l. So, avan nou kòmanse videyo a, mwen vle di tout moun, si w pa deja subscribe, al abòne avèk chanèl la, ba nou yon like si nou renmen videyo a, epi pa bliye pou mete yon comment down below, di mwen kisa nou renmen nan videyo a, tout bagay konsa. Epi, pa bliye pou mete notification bell nou pou chak tan nou lage yon videyo, w ap wè notifikasyon an. So, nou pral kòmanse. So, m pral ale avèk I can't read it, so I fraz la. Menm si sa m pa vle w gade, sa ka rive ou ka konnen li, m pa konnen. Bon, menm si m wè li, m pa Ok, ok, ok. Bon, mwen konnen. Premye an se, Je m'appelle Gloria, je vis aux États-Unis. Je m'appelle Gloria, je vis aux États-Unis. Je m'appelle Gloria. Je m'appelle Gloria. Je vis. Je vis. Aux. Aux. États-Unis. États-Unis. Ok. Kisa sa ye? Men ou di konsa. Mwen sipoze di kisa? Non, m just mande w èske ou konprann. Wi. Ou konprann? Ou byen konprann? Wi. Ok. Men se Gloria, men viv isit. Yeah, ok, good. So, dezyèm nan, je veux te dire que je t'aime de tout mon cœur. Je veux te dire que je t'aime de tout mon cœur. Je veux te dire que vous t'aimez, que te fais le tirer. Bien, bien. Ok, ok, ok. Allez, kòmanse. Je veux te dire. Fais je te dire. Non, je, je. Je vais te dire. Je veux te dire. Je vais je dire. Alors, je veux te dire. Je vais te dire. Dire. Que je t'aime. Que je t'aime. De tout mon cœur. De tout mon cœur. De tout mon cœur. De tout mon cœur. Cœur. Fèmen bouch ou. Cœur. Cœur. Je veux t'aime de tout mon cœur. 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 Oh my God. Ou konprann sa? Non, ou vle di. Ok. Mwen vle di w ke m renmen w ak tout kè m. Oh. Je veux te dire que je t'aime de tout mon cœur. Je veux te t'aime de tout cœur. No, that's not good. Ok, so, pa mal. Je suis une belle femme intelligente. Je suis le belle femme intelligente. Eh, eh. Je suis. Je suis le belle. Tande non, w ap kouri, ou pa menm gen fren, w ap kouri mache dèyè. Paske m konnen. Je suis. Je suis. Une. Une. Belle. Une belle. Femme. Femme. Intelligente. Intelligente. Ok, di zòt. Je suis. Mwen pa mwen. Je suis, elle était femme. Oh my God. Kisa? Non. Je suis. Je suis une belle femme. Je suis une belle femme. Non, je suis une, une, une. Je suis, je suis, je suis. Je suis une, une belle femme. Intelligente. Intelligente. Ok, di l kounya. Je suis un tel, je suis un bon. Une belle. Je suis une belle. Une belle. Je suis une belle femme intelligente. Ok, wè, wè. Yon moun ki pale franse ap konprann sa. Alò, se di konsa. Ok. Salut à tous. Comment allez-vous aujourd'hui? Oh, sa. Salut à tous. Comment allez-vous? Aujourd'hui. Aujourd'hui. Oh, bravo, bravo. Li kwè sa, li kwè sa. Redi l ankò. Salut à tous. Comment allez-vous aujourd'hui? Non, bon, bon. Salut à tous. Comment allez-vous aujourd'hui? Comment allez-vous aujourd'hui? Oh, mezanmi, pardon, franse li ye. Yes. Ok. Je suis passionné de la musique haïtienne. Je suis le passionné de la musique haïtienne. What? Je suis. Je suis. Passionné. Passionné. De la. De la. De la. De la. De la. De la. Musique. Musique. Haïtienne. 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 Je suis passionné de la musique haïtienne. Je suis le passionné de la musique haïtienne. Non, chérie. Je suis. Byen pase nan lòt la. Je suis la passionnée de la musique. Non. Je suis passionné. Je suis passionné. De la musique haïtienne. De la musique haïtienne. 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 Sienne. Sienne. Ok, good. So, nou prale nan next. Yes, je vous demande. Je vous demande. De abonner. De abonner. À ma chaîne YouTube. À ma chaîne YouTube, Miss Marabou, and The Money Star. Ou entelijan, wè, wè. Si w al kote pou ou pase, ou deja pase. Ou pa bezwen, depi ou tande abone, ou deja konprann fraz la, ou tou mete non chanèl ou a ladan. Pandan w di sa, apre abone a chanèl YouTube li. Miss Marabou. Paske m sot lage yon haul la, bèl rad, tout bagay. Yeah, yeah, bèl videyo. Yeah, ann di. Je vous demande de abonner à ma chaîne YouTube. Je vous demande De abonner à ma chaîne YouTube. De abonner na cha, na ma, na À ma chaîne. À ma chaîne YouTube. Je vous demande de abonner à ma chaîne. Je vous demande à la chaîne. Je vous demande. Men m deja te di l klè. Non, ou te di l klè. Te di l klè. Non. Kounye a w ap fè wrong. Ou te konprann sa m di an, but ou te di l klè. Je vous demande. De abonner à ma chaîne YouTube. De abone nan ma chaîne nan YouTube. Pa mal, pa mal. Moun ki pale fransè w ap konprann. Je suis content que tu es à mes côtés. Je suis content que tu es à mes côtés. Je suis content que tu es à mes côtés. Men di sa. Redi l ankò. Je suis content ma cuillère. Ou fè m lè, ou fè m fè l de fwa, ou fè m pa di l byen. Ok, ok, ok. Just one. Je suis content que tu es à mes côtés. Je suis content ma cuillère à mes côtés. Ouais. What? Premye fwa. Ok, ok, ok. Pran son, pran son. Je suis content. Je suis content. Que tu es. Que tu es. À mes côtés. À mes côtés. Bravo. Bravo. Miam, fon ti bo pou. Je suis content aussi. Tu es formidable. Vraiment. Vraiment formidable. Très bien. Très bien formidable. Non, sa te ri fransè a. Oh, bon, ri fransè, ri kreyòl. Nou pale fransè, fò ri fransè. Pa yo pa ka ri fò, non pa. Ho, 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 ho. Tu es belle. Merci. Je t'aime. Je t'aime aussi. Oh, e pa voici. Voici, aussi. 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 O. Aussi. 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 Se pa konsa ou E pa aussi. Ou konn di a aussi. Wi, wi. Pa mete m Je t'aime aussi. Je t'aime aussi. Je t'aime aussi. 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 Pa swi, chéri. Aussi. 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 Ouais. Ou konn di l avèk yon A, A U S. Je t'aime aussi. Je t'aime aussi. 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 Ok, so. Gade, je m'appelle Miss Marabou. Je suis le fille. Le fille. Garçon. Fille, fille, garçon. Bon, di mwen non. Ban mwen thumbs up. Ban mwen de thumbs up pou sa. W ap fè boule drapo. Ok. J'adore tes yeux et ta bouche. J'adore tes yeux. Kisa w di a? Et ta bouche. Et ta bouche. J'adore tes yeux et ta bouche. J'adore tes yeux et ta bouche. E pa tes yeux. J'adore. Je se kreyòl, yeux se franse. Yeux. J'adore tes yeux. J'adore tes yeux. Et ta bouche. Et ta bouche. Di l kounye a. J'adore. Kisa te? J'adore tes. J'adore tes yeux. Ah, mwen te di. Ok, ok. J'adore tes yeux et ta bouche. J'adore tes yeux et ta bouche. Oh, mezanmi. Oh, bisous, bisous, bisous. Tu es intelligente. Oh. Oh, tu es intelligente. J'adore ça. Merci. Tu veux dire quelque chose à moi? Ok. Ok. Ok, nine. N ale pou yon nevyèm. Ok. Tu me plais beaucoup avec tes paroles. Do it one more time. One more time. Tu me plais beaucoup avec tes paroles. Kòmansman. Tu me plais. Tu me plais comme où? Non, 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 non. Tu me plais beaucoup avec tes paroles. Tu me quoi? Non, non, tu, tu, tu. Tu me quoi? Tu me plais. Tu me plais. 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 Tu peux pas pleurer. Plais. Tu me plais. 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 Ok, tu me plais beaucoup. Tu me plais. Quoi? Tu me plais beaucoup. Tankou jan ou fè a, fò tèt mwen kare. Tu me plais. Tu me plais. Se sa m regrèt. Avan de fè videyo a, m te sipoze make sure m gen nou chak gon vè dlo pou nou bwè, paske m tèlman m santi gòj mwen sèch. Tu me plais beaucoup avec tes paroles. Tu me plais beaucoup avec tes paroles. Voilà, mon amour. Voilà. Tu es bien. Tu es vraiment forte. Tu veux dire quelque chose? Oui. Quoi? Oui. Oui, quoi? Bien. Next. Dènye, dènye fraz. Si nou renmen tout fraz yo, tout sa m ap di yo, m ta swete pou nou mete yon bèl comment anba avan nou gade dènye, dènye kesyon, dènye fraz m te pral di a. Si ou wè m ap di bagay yo byen, pou premye fwa wi m ap di mo sa yo. Yeah, premye fwa. Mete yon drapo ayisyen anba. Premye fwa l ap di yo vre. E m pral fè l di yon fraz ke m konnen li renmen di, but li toujou bliye l apre yon ti tan. Oh, m konnen. Maintenant. What? Non, maintenant. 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 C'est la partie la plus importante. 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 C'est la partie la plus. La plus. La plus. Plus importante. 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 Tante. Tante. Ok, maintenant c'est la partie la plus importante. Maintenant, maintenant c'est la partie la plus importante. Oh my God. Chérie, tu es formidable. Anpil. Anpil? Kote anpil sa ye? Nan ki lang? Vrèman, vrèman. Yeah, vrèman? Vrèman. Oh, j'adore ça. Tu es vraiment génial. J'aime tes cheveux. Merci. Merci. Tu veux me donner un câlin? Quoi? Veux-tu me donner un câlin? Quoi? Veux-tu me donner un câlin? Èske w vle ban m yon bo? Oh, bo. So, guys. So, yeah, guys. So, nou wè mwen fè efò mwen. Gwo efò. Men mwen menm pa t panse w t ap fè tout gwo efò. Paske fò w konprann se mo sa yo, se premye fwa m ap di li, ou konnen, men kon mwen fin fò nan ti, I mean, Men fò nan kreyòl. Ou fò nan kreyòl. Gen moun, gen dwa gen moun ki pale rapid rapid, si w ap pale ansanm avè yo, ou ka pa konprann tout sa yo di. Yeah, so, ou konnen, anglè se premye lang mwen, kreyòl se dezyèm. Lè fini, so, kounye a, m ap eseye pou fè ti fransè mwen pou m ka pale twa lang. Yeah. So, yeah, so, tout moun, si nou wè m fè byen, ban mwen yon thumbs up. Lage drapo flag ayisyen an, because ayisyen sa fè efò li pou pale la fransè. So, wi. Le français, chérie. Le français. Wi, wi. So, mèsi ankò pou gad chanèl la. Mwen vle di tout moun, si nou nouvo, si nou pa deja fè sa deja, al subscribe, al abone a chanèl la, ba nou yon thumbs up, comment down below, epi pa bliye pou mete notification bell nou si nou pa deja mete li. Epi tou, si nou renmen videyo sa anpil, fè nou konnen nan comment pou nou fè yon pati 2. Paske thumbs up la avèk comment yo, se li ki ap fè nou konnen ki videyo nou renmen, kisa pou nou fè ankò, ki pati 2 bagay sa. So, epi pa bliye de chanèl pa mwen, menm si nan, you know, nan anglè li ye, nou ka al tcheke li. Ban mwen yon ti sipò, like li, subscribe, comment. You know, m gen kèk bagay beauty m ap lage ladan li. So, pa bliye al tcheke chanèl sa, Miss Marabout, m ap mete li anba pou nou ka wè. So, mèsi ankò pou tout sipò a. Yeah, epi n ap fèmen videyo an fransè tou, paske n ap di, c'était un réel plaisir, à la prochaine. C'était un réel plaisir, à la chaîne. Non, non, c'était un réel plaisir, à la prochaine. C'était. C'était. C'était un réel plaisir. À la prochaine. À la prochaine. Bye. Au revoir. Oh, ou konn sa tou?